Majistra vil Senmak la akonpanye lapolis nan granm maten jodi samdi 3 avril la fè plizyè arestasyon nan simityè Senmak la. Aprè yon videyo ki t ap sikile sou tout rezo sosyal yo ki ta fè konprann oubyen montre gen plizyè jenn gason ak jenn fanm ki fè simityè a tounen yon otèl, tounen bòdèl, tounen kafe, se la yo enjoy yo, yo pran plezi yo. Ebyen nan videyo sa ki pral swiv aprè a la, w ap wè kote videyo t ap sikile ki t ap montre moun sa yo se nan simityè a yo te fè tounen bòdèl yo, yo te fè tounen plezi yo, kote ak 100 goud ou te ka ale pou pran plezi w. Ebyen, jounen jodi an, granm maten samdi sa a ki se 3 avril 2021 an, lapolis mete plizyè jenn gason ak jenn fanm anba kòd. E ou pral gen pou swiv tou responsab lapolis yo ki pral bay deklarasyon yo sou sa k pase a. K ap sikile sou rezo sosyo yo kote ke yo te fè n konnen ke gen anpil bagay k ap pase mal nan simtyè Senmak la. Depi lè sa lapolis te kòmanse ouvè yon ankèt ki te abouti maten an avèk de konsè avèk lameri, nou pwosede a yon operasyon. Nan operasyon sa nou pwosede a arestasyon 5 moun ki se Hyppolite Saintiné. Misye se responsab adjwen simtyè la. Li gen anpil bagay pou l rakonte lajistis. Li gen Florestal Estiverne, Fleurima Sonson, Saint-Fleur Luckson avèk Joseph Tania. Lapolis te pwosede arestasyon yo anndan simtyè la. Li te bò 4 è di maten pandan ke nou nan kad operasyon. Jodi a la moun sa yo nan envestigasyon an kote y ap poze yo kèlke kesyon sou prezans yo e ki aktivite ki ap mennen anndan simtyè la. Men kisa yo di w menm yo t ap fè anndan simtyè a, depi kilè yo la? E selon Fleurima Sonson an, li di ke l abite la depi plis ke 2 zan. Pa janm gen moun ki di l anyen. Epi se la l abite, se la l fè tout aktivite l. Tania li menm di ke se la l degaje l, paske se la l gen tout aktivite. Kote ke li nan aktivite seksyèl li, konkrètman, e sa l di, kote ke se anndan an la, tout kliyan l vin jwenn li, se la l òganize l. E kisa nou jwenn nan men yo? E nou pa jwenn objè ki ta kapab rann ke yo sispèk an swa, paske se prezans yo nan simtyè a, e depi lè videyo ap sikile, nou te di ke fòk nou, lapolis, pran responsablite l pou l antre nan simtyè a pou l konnen egzakteman ki moun ki anndan, depi kilè yo la e kisa y ap regle anndan simtyè la tou. Alò, selon eksplikasyon Tania, konbyen tan li genyen l ap fè sèvis sa anndan? E Tania gen prè de 1 an depi ke se la l fè tout aktivite l, li toujou gen tout kliyan l ki vin jwenn li anndan an, se la l manje, se la l bwè, se la l dòmi. Èske nan moun sa yo, se de moun ke lapolis t ap chèche deja oubyen? Non, nou pa te gen fich, nou pa gen moun ki fiche deja. Sof ke gen youn nan yo ke lapolis arete plizyè fwa ki fè prizon deja isi. Sa vle di pa gen evade nan mitan yo? Non, pa gen evade prizon. Men nou gen nan yo ki fè prizon deja, ki te la, ki libere. An tèm de objè, zam, kouto, manchèt, nou pa jwenn pyès sa yo nan men yo? Non, nou pa jwenn objè sa yo, men sa pou n di tou, yè swa te gen yon lapli pandan tout lannwit la ki te pèmèt ke gen anpil nan moun yo, selon enfòmasyon ke yo pataje avè nou, ki pa la, paske yo di ke simtyè a abite avèk anpil moun. Men lè li gen lapli konsa, gen nan yo k ale lòt kote. Men komisè, nou konnen ke gen yon ensidan ki rive nan zòn Bòkòs, kote ke genyen chak jou bal ap chante, ki dispozisyon lapolis pran? Bon, sa n fè deja, nou mete yon komisyon dankèt k ap travay sou li. Envestigasyon ap travay, e ankèt la arive prèske a tèm, se aprè yo fin gen ansanm enfòmasyon yo, lapolis ap pwosede a entèvansyon pou l kapab rann zòn nan pezib. Gen zòn Mòn Kalvè tou, e bò zòn dlo a, yo di ke chak midi, yo wè ekip jenn gason k ap fimen, yo fè pati de yon gwoup bandi ki ap opere nan zòn nan, zòn Mòn Kalvè, Lasiri Senmak. E nou te fè entèvansyon zòn sa deja. Lasiri Senmak, nou pwosede a arestasyon plis de 5 a 6 jenn gason ki aktyèlman nan gadavi, gen nan yo k al nan prizon deja. Sa vle di ke mwen menm, m la pou m kapab kowòdone aktivite sekiritè nan vil la pa rapò a ansanm enfòmasyon ke nou resevwa. M ap pwofite pou m di ke menm jan nou fè l la tou, se tout popilasyon an, kèlkeswa kote a, gen enkoni k ap fè de bagay ki dwòl, yo toujou rele nou, nou toujou aktive pou nou kapab jwenn moun sa yo k ap fè sa k pa sa yo. Paske atravè ke Blòkòs, genyen 2 gwoup moun, 2 gwoup jèn ki toujou ap itilize teknik sa a, kanpe goumen li ye, yo toujou ap voye wòch, voye boutèy. Èske lapolis pa deja okouran e kisa ke nou konte fè? Non, nou gentan, kòm mwen di w sa deja, lapolis travay an premyè faz la, se konekte done yo. Dezyèm faz la, se opere. Nan moman m ap pale avè w la, se envestigasyon. gentan gen tout done pou l genyen yo, nou konnen kiyès k ap fè sa, ki kote yo ye, kounye a nou pral rive nan faz operasyon an. Kòm ou konnen vil la te bloke pandan 2 semèn, sa te ban nou yon reta nan ansanm de operasyon ke n te gen pou n fè. Kòm kounye a nan peryòd sent, dirèkteman aprè fèt la fin pase, lapolis la pral reprann ansanm de operasyon ke l te gen pou l te fè yo. Alò, si retounen le ka de moun ke w arete nan simetyè yo, le ka de Tania, fich teknik li, kisa li ye? Èske se yon jèn fi? Èske se yon moun ki pratikman gen responsablite, sa vle di ke l gen timoun? Ki laj li konsa? Tania genyen anviwon 24 an, selon sa l di. Li pa gen pitit, men se la li fè ak tout aktivite l. Li te abite yon kote, gen lè yo te mete l deyò, depi lè sa li vin refijye l nan simityè a. E tout aktivite li te konn fè avan ke l te nan simityè, avan ke l te vin nan simityè a, li kontinye yo. E tout kliyan l yo toujou vin swiv li kote l ye a. Èske pa moun ki fimen pay yo ye? Paske lè m gade yon seri de djed ladan yo. E ankèt la pral detèmine sa, paske y ap tande yo, gen kesyon y ap poze yo, e mwen si ke aprè ankèt la, n ap konn tout aktivite ke yo te konn mennen ni avan, ni pandan, ni aprè. Alò, Tania se yon moun k ap viv Senmak, men anfèt, ke èske se yon orijinè Senmak, èske gen lòt moun, de jèn fi ki parèt parèy li k ap mennen aktivite sa? Li di yo plizyè anndan an, men paske l te gen lapli, gen nan yo ki ale. Donk lapolis ap kontinye ankèt la anndan simtyè a, se pa yon kote n ap janm lage, pou n asire ke simtyè a rete pou sèlman kote yo antere mò. Men moun sa yo, komisè, piske n ap fè arestasyon sa yo, men se de moun nou wè k ap viv a dè prekarite grav. N ap kouri dèyè yo, èske lameri e Leta ap pran dispozisyon pou ba yo yon lòt kote yo menm pou yo abite? Leta se yon tou ke l ye, lapolis gen responsablite pa l, chak enstitisyon dwe jwe wòl ke yo dwe jwe. Nou menm, sa n asire ke yon simtyè se yon kote ki genyen yon destinasyon, donk nou menm n ap asire ke simtyè a jwe wòl ke l dwe jwe. Kounye a lòt enstans nan Leta a dwe jwe wòl pa yo pou asire ke gen yon amoni nan tout aksyon k ap mennen yo. Mèsi, komisè. Mwen ki remèsye nou, mesye.